konfyans lan, se li k ap pale w mal. Move zanmi fin pran lemond nèt. Kou genyen ou pataje, kou pa genyen y ap pale w mal. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè kout la nan men nou, n pataje nan 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w s on pa bon. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Hey, Chineke me. Ok guys, èske ou fini bebe? So, ou still pa admèt e pa Roody Se Roody, ah Roody, Roody Boy, m pa wè lòt atis. Di m Roody premye epi kòman lòt Kenny dezyèm. Exact. My favorite, favorite Haitian artist. Roody Boy se premye atis ayisyen m renmen. San konpare. Alo? Hi Angel, kòman w ye la chérie? Hi madam, kòman w ye? Ou gentan fini? Non, m poko fini non, okontrè, se rele m rele w pou m di w ke bebe a vin jwe jodi an. Ah, mari w la? Wi, li gentan nan airport so l ap rantre, m rele w, ou konnen li ka rekonèt ou, m rele w pou m ka di w sa epi pou fè konesans avèk li lè l vini, pou akeyi l byen, mwen menm lè m sot travay m a fè rès lan chérie. Oh chouchou, pa bezwen enkyete w, ou konnen sa, m ap ka ba ou l sou de ti chèz, m ap byen akeyi l pou ou. Ou konnen. Pa enkyete w madanm. Li deja nan airport deja, so li ka vini la nan 10 a 20 minit, ok? Ok chérie. M ap jere sa pou ou madanm, ou pa bezwen enkyete w, dakò? Dakò chérie, mèsi, dakò. Ok. M ap vini, ok, pita. Dakò. Bye. Yes! Ah! Jan m t ap tann mesye sa! Ah, resi ap vini an. Bon, Angel, oh. Ka, cheri toujou. M ap tann ou a de bwa ouvè, cheri. Ah! Pa konn kote m met kò m. Angel. Mesye a pral vini, Angel. Fò w prepare w, mete w sou sa, cheri. Fòk nou gate sa. Ouff. Èske m bon mezanmi? Èske m bon? Mesye John, a nou de cheri. M ap tann ou. Alo cheri. Ya, kounya m rive la wi, m desann Uber a la. Ya. Ya, flight lan te anfòm. Fatig. Ya, cheri, ou konnen se te yon long flight. M ti jan fatige. Men pa gen pwoblèm, cheri. Oh. Enben ok, cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ok? Yeah, mwen pral antre kounya wi. I love you. Genlè sa se mari Bobo an. Sa m ta fè la? Pandan annik tonbe la m pa wè kote l fè non. Oh, Mesye John. You must be Angel, huh? Yes, mwen se Angel. Nice to meet you, Angel. Sorry. Pwoblèm. Se tèlman madanm ou pale m de ou ki fè m te tèlman anvi wè w ki fè sa rive. Ok? Ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen m fatige, m pral fè yon ti benyen la, m kapab repoze m, ok? Ebyen ok, ou pa bezwen anyen? Non, mwen anfòm, mèsi. Dakò. Gad jan m sexy. Epa nèg lan pi bèl ke lè l nan foto. Gad yon ti tonton ap bat mezanmi nèg lan fre li bèl. Gad tenten. Non loulou cheri. Mezanmi m sezi wi. Angel kijan w pral fè la? Kanmenm fò w degaje w pran nèg sa. Nèg lan bo, nèg lan anfòm, epi pou nèg lan gen lajan ankò. Mezanmi, si mesye a tande m kòman l konsa. Non m fremi. Loulou cheri, nèg sa pa ka pou ou sèlman. Sa se nèg nou ki vini la. Nèg nou cheri. Non, m sezi. M gentan fremi wi, tout kò m pran tranble wi, gad yon tenten. Chaje. Kounye la, m ta gon mari sot fè tout tan sa deyò pou m rete la chita m ap travay. Ala fanm renmen lajan papa. Sa fè se pa mwen. Epi yo bezwen mari. Oh. Oh, bonjou. Madanm, dat mari w la pitit ou ret la nan travay ou pa rantre. Ah, sa w konnen, te gon pakèt bagay m ap fè nan travay la fò m te fini yo, e pa fòt mwen. Kote l ap dòmi? Lè, al wè mari w non pitit. Sa l di l pa di w anyen? Ah, li pa di m anyen non, m te salye l men, ou konnen. Se konsa mesye sa ye. L ap fin abitye avè l. M ap vini madanm. Men, men, men. Ebe mwen la. Baby, I'm here. Bon, sa fanm sa panse m ye la? Hey baby, I'm here. Ti gra. Sa se moun. Ap vin fè tchoul ou la. Bebe. Ou te tèlman manke m, kòman vwayaj la te ye papa? Ah fatig, bagay travay sa monchè gen lè map panse pou m kite l wi. Oh pa di sa, te gen anpil bagay? E pa pou sa non, like ou rete konsa moun nan rele w, ou vwayaje isi, vwayaje lòt bò. On mwa wi m sot fè deyò cheri. I know, I missed you. Miss you too cheri. Ou bèl wi manman. Mèsi cheri. Kòman travay ou te anfòm? Trè byen, busy. Ok, ok. Bon, an palan de sa cheri, e pa zanmi w nan la toujou? Angel? Wi, Angel, zanmi w nan. Wi baby, m te bezwen pou te vini m te pale avè w de sa. Bon, ou rele m, ou di m l ap fè yon sware la ansanm avè w. M konnen, men l pa gen okenn kote pou l ale, se sa k fè, se sa k fè m t ap tann ou vini at least M ta ba l yon de twa mwa la pou l te ka fini. De twa mwa? Ou serye? Sa w ap pale konsa? Cheri, li pa gen okenn kote pou l ale. Matant li mete l deyò. M jwenn li nan lari an. Se bagay sa m ap pale ansanm avè w lan wi. M pa gen pwoblèm ou ka ede yon moun. Yon semèn, de semèn. Nan ki bagay de, anben, di l al chèche tout rad kote l gen yo pou l vin rete la. Oh non bebe, pa pale konsa, ou pa moun konsa. Se zanmi m te ye depi nan inivèsite a papi. Hum se sa m toujou ap di w. Nan sans sa e mari w mwen ye fò m pwoteje w. Gen zan depi nan inivèsite w pèdi kontak yon moun. E si l mete w chita pou l esplike w kisa k te pase fè matant li mete li deyò. M konnen ki jan de moun li ye bebe, pa di sa, pa pale konsa, kite m ede l. Paske l nan lari yon jèn fi li ye tankou m, ou ta renmen yon bagay mal rive deyò a bebe. Bon, men sa fè m di w te ka ba l de twa semèn, epi pou l figure it out, you know? Kite l fin pran fòm kò l, l al travay epi l al chèche yon kote pou l rete. Please, fè sa pou madanm ou cheri. Ok. Pa gen pwoblèm, ou konnen mwen menm m pa gen pwoblèm avè w, m toujou fè nenpòt bagay pou m fè w plezi. Men sèlman atansyon, sèlman atansyon pase m p ap di anyen. It's ok, it's ok. Ok. Ok cheri. Ya pa gen pwoblèm. Thank you papa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. I knew it, I knew it. Alright cheri. Sèlman fèt atansyon sèlman. Yes, m ap vini. Alright cheri. Relanse chanpyona feminen an piske nou ba ou kote sa te soti e depi 19 desanm 1966. Kaptèn nan vini nan ble, ekriti yo an wouj. Medam yo mete chòt ble, se plas im nasyonal nou swiv kounya. Im nasyonal peyi Dayiti, Desalinyèn, ke tout moun retire chapo, retire mouchwa. Cheri? Wi? Gade kiyès k ap frape pòt la pou mwen, silvouplè. Ou gen moun ki t ap vin kote w? A, ou konnen, m pa konnen egzakteman non, men gade pou mwen. Se kilès? Rozi. O, Rozi. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Kòman madanm ou ye? Li trè byen. Mezanmi, sa fè lontan m pa rankontre w nan kay la. Mè wi. Cheri, se zanmi w. Se kiyès? Oh, Rosie! Lachou! Kòman w ye, Rosie? My God, nou la! Ou manke pa jwenn mwen, wi. Vrèman? Wi, m fèk rantre la, rad la pral retire sou mwen la. Wow! Hey, kòman w ye menm? Se pa de bèl! Mezanmi, w ap jwi summer a. Ah, ou konnen, anpil chalè, wi. Se sa, se sa. Pitit Kòman fanmi an ye? Tout moun anfòm? M pa pli mal non cheri. Kòman tout bagay ye? Nou tout anfòm wi, gras a Dye. Ok, ban m di w non. Rose, ou pa bwè anyen? Ban m yon ti diven silvouplè. Pitit, se yon zen m vin ba ou la. M p ap rete non. Ou pa janm pa gen zen, ou pral bwè diven an. On zen m vin ba ou la cheri. Ebyen medam m ap kite non, yon ti match m t ap gade la. Ah bon, ou deplase? Ebyen pa gen pwoblèm, n ap wè ankò. Ok. Dakò. Mwen m nan kay la, ok. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Rachou pitit o. Wi pitit. Nou gen kèk jou wi nou pa wè, m di a kite m fè w pase. Epi m tou gen bagay sa m di kanmenm fò m wè w pou m eksplike w bagay sa pitit. Ki zen w gen pou mwen la? Pitit humm rankontre a Angel ooh bagay sa merite yon vè. Mezanmi ki zen sa toutan son Angel Angel mezanmi Angel sa menm fè hit. Angel Angel. Se te yon bon nouvèl ou pote pou mwen la, la ap rele m humm. Mwen la wi loulou. Ok. Pitit, guess what? What? Mari m aksepte pou mwen. Yes, li aksepte. Mwen di w sa. It's okay. Yes, li aksepte. Oh madanm, mèsi anpil. anpil wi cheri. Bèl anpil wi pitit, paske m pa ka lage w nan lari kote w prale. Ah, Angel kenbe aktyalite a cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Angel te akonpaye a yon bèl demwazèl. Epi pandan mwen m ap antre nan store a, yo menm yo t ap sòti. Ki demwazèl sa? Li jwenn yon parèy li? M pa t pran le tan pou m te vrèman fikse dam nan. Ok. Epi men se Angel ki te plis enterese m paske m gen kèk tan mwen m pa wè l. Ok. Epi m al pale avè l, m al mande l kòman l ye, kote l ye, m pa wè l nou. Mezanmi, pitit, premye jou nan vi m m pran yon malonèt konsa. Angel fè m yon sèl malonèt. Kisa? Ooh m sezi m sezi. Bon w wè. Sa bon. M pa kache di w. Sa bon. Ou tèlman sou moun. Sa bon. Mezanmi, ou gen rezon, ou te gen rezon. Bon mwen menm, wè afè Angel sa, m lave men m. Sa bon, e pa ou menm ki M depoze dosye Angel sa. E pa ou menm ki toujou ap pran pou li w ap dechire rad ou pou Angel? Hein? Angel sa w wè la, moun ou panse li a e pat janm sa non. M ta renmen nou tout konn kiyès Angel ye. Bon. Angel fè m yon sèl malonèt pitit. M Bon sezi, pitit, m sezi, m m ta sezi. renmen wè avèk ti dam sa Angel ap mache ansanm avè l la. M gen enpresyon dam sa m wè l akonpanye a se dam sa l lakay li a. Oh oh! Kisa? Oh oh! Lè m ap pale Angel. Demwazèl sa pran. M ta renmen wè dam sa pou m eksplike l kiyès ki Angel sa. Paske tout Angel, ou konnen tout kote l pase l fè dega. Pou m gentan fè ti dam nan pran men l. Ou konprann? Angel tèlman fè maledve avè m, li menm menase m. Oh oh! Tout bagay sa ladan l? Oh oh! Enben, sa w te di l konsa, Vozi? M jis ap mande l ki kote l ye paske mwen mwen ori pou li, m wè l pa lakay ou ankò, m pa konn kote l ye. Lè m vin resi wè l la, m ap mande l kòman l ye, si tout bagay oke pou li. Oh oh! Li di m konsa ke malè m si lè m wè matant li pou m vin di w sa. Oh, enben sa pou m fè pou sa? Oh, li di m la. Menm lè w te. Kisa? Oh oh! Angel ki tout. Bon, enben li. Angel ou a. Li pi deraye lè m t ap pale w. Kounye la. Lè m. Nou pa gen Angel ankò pitit. Angel ale, Angel ale, Angel pran gran ri. Bravo, m kontan sa. Paske lè yo panse mwen k pa bon. Ok? Li paske ti dam nan, si l pale ti dam nan de mwen, de, li pral di ti dam nan e mwen k pa bon. Men tout moun, Bondye ap fè tout moun wè ke se pa mwen k pa bon an, kiyès ki pa bon an. Ya! Angel fè moun sezi. M tèlman sezi, m di kanmenm fò m vin eksplike w, pou si w tande m pa janm mande w de afè Angel, m pa antre nan zen Angel, pou konnen men kisa k pase. E pou te toujou antre. E pou te toujou antre. Non, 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 non. M mete Angel atè tou piti. Non, ou pa bezwen mete l atè tou piti. E pou te toujou antre nan zafè li. E konnen w pa konn. M depoze Angel. Se pase zen Angel ap mennen nan vil sa, e sèl Angel ki kapab. Ok. Mami mwen m konnen se yon timoun Angel ye. Ki laj Angel? Timoun. Se pa la lòtrejou Angel fini inivèsite. Se laj Angel. Angel depase laj li ou konprann. Men aksyon sa yo se pa koze timoun jèn fi non. Nan yon kay ki te gen yon edikasyon. Se pa edikasyon sa m wè nou te bay Angel. Non, lè fini ou konn sa k fè m pi mal la? M te ka di kèk demon k lage nan dèyè Angel. Men pandansetan Angel leve nan yon fanmi kretyèn. Se mennen Angel legliz. Dayè demon cheri, ou wè demon, fò l gentan jwenn yon bagay anndan w nan baz epi pou l travay avè l. Sa vle di Angel te gentan konsa ok. Pitit, m kontan, men ou konnen mari m se yon moun ki pa renmen zanmi. Lè m di l pa renmen zanmi an, l pa renmen zanmi. Menm yon zanmi l genyen, best friend mwen an, mari l pa kite l al travay jis pou l pa gen zanmi. Men cheri ou konn kiyès mwen ye. Mwen m deja konn kiyès ou ye pitit. M pa ka pa ede w. Mèsi. Zanmi madanm m kontan. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm. Ou konnen m ap byen kontan. Loulou konnen w pa konn sa k pare pou ou. Wè 3 mwa sa w ban mwen la, se tankou se 3 zan. M ap byen pran swen mari w, m ap fè tout sa m gen pou m fè, epi pou m pran nèg la. Wè isi an la, se mwen k pral dirije l.